Lapè Bondye ansanm avèk nou. Mwen di Bondye mèsi paske Bondye pèmèt mwen jodi a, mwen kapab vin fè videyo sa. Sa fè lontan pou m te fè l. Men malerezman mwen pa t kapab. E poutèt sa, mwen prezante eskiz mwen a chaken de nou menm. Ebyen, jodi a, nou pral pale de yon sijè ki trè enteresan. Èske ou konn santi w mal pou respire? Pwatrin ou ap peze oubyen l ap fè w mal? Gen dwa se opresyon ou fè. Ebyen, nan videyo sa a, mwen pral di ou kisa maladi opresyon an ye, ki sentom ki vini avèk li, kisa ki ka lakòz yon moun fè opresyon, kòman yon moun ka ede tèt li si li fè opresyon, ki manje ki ka ede yon moun avèk opresyon, epi èske yon moun ka fimen mariwana si l fè opresyon. Rete branche. Non pa m se Sè Marcelle Victus France. Si yon moun poko abone avèk chanèl la, se bon moman pou fè sa. Peze bouton pou abone an. Peze klòch la dekwa nenpòt lè nou sòti avèk yon videyo ankò pou kapab konnen. Renmen paj la epi pataje videyo a. Enfòmasyon ki nan videyo sa a, se pou rezon edikasyon sèlman li la. Li pa pou ranplase tretman medikal ke yon pwofesyonèl swen sante ta dwe bay. Paske chak moun diferan, yon moun k ap koute oubyen li sa ki ekri a, ta dwe konsilte avèk doktè li pou li konnen si enfòmasyon yo apwopriye pou sitiyasyon li an. Sa mwen pral di la yo, pa ranplase opinyon doktè w. Si yon moun ta alèji a nenpòt sa m pral di la yo, tanpri, pa pran l. Pa bay timoun te fèy. Ale kay doktè avèk yo. Fanm ansent, oubyen fi ki vle fè pitit, pa dwe pran te fèy san doktè l pa konnen. Epi, tanpri, pa bwè te fèy lè w sou medikaman doktè. Anvan mwen di ou si yon moun ki fè opresyon kapab nan fimen mariwana, an nou pale de opresyon an anvan. Kisa maladi opresyon an ye? Opresyon se yon maladi kote pasaj pou lè pase nan poumon yo ratresi, yo gonfle epi yo pwodui plis lari. Ki sentòm yon moun ki fè opresyon konn genyen? Ebyen moun sa a, li mal pou l respire, l ap esoufle, pwatrin li ap peze l oubyen l ap fè l mal. Lè l ap respire, li bay son tankou si se yon souflèt moun nan ap soufle. Li pa ka dòmi, li fatige lajounen, li pa ka konsantre sou anyen, l ap touse anpil, sitou granm maten oubyen lèswa. Sentòm sa yo ale vini. Maladi sa a pa geri, men yon moun ka viv avèk li si l kontwole. Kisa ki ka lakòz yon moun fè opresyon? Yon moun ka fè opresyon si gen lòt moun nan fanmi l ki konn gen opresyon, tankou papa l, manman l, frè oubyen sè l. Si moun nan te fèt avan lè, oubyen lè l te timoun, moun te konn ap fimen anndan kay la. Si moun nan soufri ak egzema oubyen grip. Si moun nan rete kote lè a pa pwòp. Si moun nan vin twò gwo. Kilè maladi opresyon an fatige moun nan? Maladi opresyon konn fatige moun nan anpil lè l fè egzèsis, lè l fè frèt, lè kote li rete gen pousyè, salte, mwazi, lafimen, gaz ak pwodui chimik moun nan ka respire. Lè pye bwa yo ap fleri, lè moun nan gripe, lè moun nan ap respire twò vit, l ap ri twò fò oubyen ap kriye ak ògèy. Si moun nan gade bèt lakay li, tankou chen, chat, ak bèt volay. Si moun nan sèvi ak savon oubyen pafen ki twò santi bon. Kòman yon moun ta ka ede tèt li si li konn gen opresyon? Moun sa a dwe itilize ponp li jan doktè l di l si li genyen. Pa rete kote ki sal, ki gen pousyè, mwazi, lafimen, gaz oubyen pwodui chimik ke l ka respire. Lè pye bwa yo ap fleri, pa soti granm maten oubyen nan sware, paske se lè sa yo pye bwa yo jete plis polèn. Si moun nan oblije soti, mete yon mas nan figi l. Pran prekosyon pou l pa gripe. Evite respire twò vit oubyen ri twò fò oubyen kriye avèk ògèy. Pa gade bèt tankou chen, chat avèk bèt volay lakay li. Pa sèvi ak savon oubyen pafen ki twò santi bon. Pa gwosi twòp. Pa rete kote moun ap fimen. Evite tanperati ki frèt. Ki manje ki ka ede yon moun avèk opresyon? Mwen p ap ka fin di tout manje yo nan videyo a. Men m ap mete rès yo nan deskripsyon an pou nou. Men ki manje. Kankou fèy ave. Men fèy sa li fè règ vini. Epi si yon fanm ansent nan bwè fèy ave, li kapab fè l pèdi timoun nan. Bannann, kankou tij bannann nan. Yo di yon moun kapab bwè ji tij la pou kapab ede yo avèk opresyon. Fèy chapantye, gen moun ki rele l sèpantye. Te fèy sa a, yo di li bon pou opresyon. Li bon pou tansyon tou, epi l fè yon moun dòmi. Sètadi ke si w ap bwè fèy sèpantye oubyen chapantye, ebyen se pou w konnen ke li kapab fè tansyon w desann, oubyen pou w kontwole tansyon w. Fèy zaboka, yo di fè te fèy ansanm avèk li. Yo di kite te a frèt epi bwè l. Men lè w ap fè te fèy, pa kite nan te a pou demen si Dye ve. Paske lè w kite l pou demen si Dye ve fèy la ret tranpe nan dlo a, li fè te a vin pi fò. Sètadi ke bwè l pou jou w fè l la. Yo di flè dat, li ede moun avèk opresyon. Men, si yon fanm ansent pran te fèy sa, li kapab lakoz li akouche avan lè. Grenad, yo di vide dlo bouyi sou flè fre, men ekòs grenad la, li fè règ vini. Gwo ten, yo di vide dlo bouyi sou enpe fèy, tankou ou kapab pran yon 4, 5, jiska menm 7 fèy menm, ou mete yon dlo bouyi sou li, ou mete yon 4 tas dlo bouyi sou li, epi ou fèmen veso a, epi ou kite l repoze. Epi ou bwè te sa a pandan 2 ou 3 jou. Sètadi ke ou refè l nan demen, ou refè l nan aprè demen si Dye ve. Men konnen ke te fèy sa a, li fè règ vini. Gwo tèt, oubyen ponpon, oubyen yo rele l twa etaj tou. Yo di fè te avèk fèy la oubyen flè a. Li bon pou tansyon tou. Men li kapab fè yon moun akouche. Sètadi ke si w yon fanm ansent, ou pa kapab ap bwè te fèy sa. Jenjanm. Yo di li bon pou opresyon. Men si w pral rache dan oubyen w pral fè operasyon, si w te konn ap bwè te jenjanm nan souvan, se pou w kanpe l, menm jan w ta kanpe bwè aspirin. Ou pa sipoze kontinye ap bwè l paske jenjanm nan ap koz ou senyen anpil. Yo di konsa fèy kafe. Yo di pran ti fèy ki fèk pouse yo, ou mete l bouyi, epi kounye a pou ou bwè l. Men sa bon pou kòlè tou, li bon pou opresyon, li bon pou vè tou. Kakawo. Men pa mete sik oubyen lèt ladan l, sètadi pou fè chokola avè l, se sa ki amè a. Kaliptis, yo di w kapab pran lafimen fèy sa a kapab ede w, fèy kaliptis la. Yo di ji kann, li bon pou opresyon. Men, yon fanm ki ansent pa sipoze ap pede bwè ji kann. Gon fèy ki rele kapilè tou. Yo di w kapab vide dlo bouyi sou fèy la, epi kite l repoze epi bwè l. Li fè moun dòmi, men l fè règ vini. Tout fèy sa nou tande mwen di ki fè règ vini. Sa vle di si yon fi vle ansent oubyen si l ansent, li pa sipoze pran te fèy sa yo. Paske li kapab fè règ li vini oubyen koz li pèdi timoun nan. E si yon moun ansent oubyen konnen l vle ansent, ou pa ta sipoze nan bwè te fèy ditou san doktè li menm li pa konnen. M ap mete rès yo pou nou nan deskripsyon an oubyen nan kòmantè yo pou nou kapab jwenn rès fèy oubyen manje ki kapab ede yon moun avèk opresyon. Kounye a mwen gen 2 konsèy mwen vle bay avèk moun ki fè opresyon. Si yon moun ki fè opresyon wè li vin gen plis difikilte pou l respire, menm si li itilize ponp li, se pou li ale kay doktè pou doktè a ka ede l kontwole opresyon an pi byen. Dezyèm konsèy mwen vle bay yon moun ki fè opresyon. Gen moun ki di mariwana ka ede yon moun a opresyon. Pou kanabi, ki se sibstans yo pran nan plant yo rele mariwana a, ka ede yon moun avèk opresyon, se fason li pran l lan k ap di si l ap ede l oubyen si l ap tiye moun nan. Pou koulye a, se yon sèl fason ke òganizasyon ameriken ke yo rele Food and Drug Administration nan aksepte ke yon moun itilize kanabi a. Se yon lwil ke yo vann avèk preskripsyon. Si yon moun ki fè opresyon vle itilize lwil sa, se pou l ale kay doktè li pou l di doktè a sa. Men si yon moun ki gen opresyon al fimen mariwana, sa ka tou tiye l. Donk, yon moun ki fè opresyon pa ta dwe nan fimen mariwana. Sonje, Enfòmasyon ki nan videyo sa a, se pou rezon edikasyon sèlman li la. Li pa pou ranplase tretman medikal ke yon pwofesyonèl swen sante ta dwe bay. Paske chak moun diferan, yon moun k ap koute oubyen li sa ki ekri a ta dwe konsilte avèk doktè li pou li konnen si enfòmasyon yo apwopriye pou sitiyasyon li a. Sa vle di, sa m sot di la yo pa ranplase opinyon doktè w. Si yon moun ta alèji avèk nenpòt sa m sot di la yo, tanpri pa pran l. Pa bay timoun te fèy, ale kay doktè avèk yo. Fanm ansent oubyen fi ki ta vle fè pitit pa dwe pran te fèy san doktè l pa konnen. Epi tanpri, pa bwè te fèy avèk medikaman doktè w. Si yon moun poko abone avèk chanèl la, se bon moman pou fè sa. Peze bouton pou abone a. Peze klòch la dekwa nenpòt lè nou sòti avèk yon videyo ankò pou kapab konnen. Renmen paj la epi pataje videyo a. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Lapè Bondye avèk nou.